Yes, sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun. Jodi a nou kontre pou yon nouvo videyo kote nou pral pale de mesye sa ki bay tèt li non Papa Drill la an Ayiti, mesye sa ke yo rele Bourik de Latalay, e nou pral konnen tou orijin drill music la. Rete konekte ansanm avè m, n ap tounen aprè jenerik la pou plis detay. Baw baw. Wilkens aka Bourik de Latalay fèt Pòtoprens, Ayiti, le 22 janvye 2000. Li di manman li rele Clautide Bohomme e li di li gen 3 frè ak sè bò kot manman l e li gen 4 frè ak sè bò kot papa l. Atis la di li te gen ide kòmanse fè mizik depi nan ane 2019, sa vle di a laj de 9 an. Oh! Atis sa nou konnen ki ap fè bri depi kèk tan nan HMI la, li di li kòmanse avèk yon staff ki te rele Love ak Kè, answit aktyèlman nou ka di ke li siyen avèk yon label ki rele The Music Beat. Non Bourik de Latalay la sòti nan non bourik ke nou konnen se yon bèt ki trè sovaj. Sa vle di atis la di tout sa l ap fè l fè l an bourik, li fè l ak fòs pou l reyisi ladan l. E answit, Latalay la sòti nan orijin fanmi li, paske pifò manb nan fanmi l sòti nan zòn Sen Michèl de Latalay. Anvan nou antre sou plis detay nan karyè mizikal Bourik de Latalay, an nou fon ti ale Ozetazini pou n al wè orijin drill music la. Drill music, menm jan ak trap la, se yon sou-jan mizikal li ye de kilti hip hop la. Drill music la sòti nan zòn sid Chicago e li pral kreye apati de yon beatmaker ke yo rele Young Chop. Young Chop te vin chanje stil beat rap yo, notaman nan fason l te konn itilize kick 808 yo avèk hi-hat yo. E se apati de la, nan zòn sid Chicago, ke nou pral jwenn orijin drill music la. Drill music la, li karakterize sitou pa itilizasyon pawòl vyolan ke rapè yo fè nan mizik yo, lè nan fason yo dekri fason yo viv e krim ke yo fè pèsonèlman. M ap raple nou ke zòn Chicago se youn nan zòn ki gen plis krim Ozetazini, notamman avèk gè gang ki ap fè raj nan sektè sa. E m ap raple nou ke pifò moun ki viktim nan jan de gè sa yo, se moun ki genyen ant 15 a 25 an, sa vle di majorite jèn. Chicago a li gen pou ti sinon tou Chirac. Yo rele Chicago a Chirac, se paske ant 2013 a 2014, gen plis moun ki mouri nan vil Chicago a ke gè Etazini t al fè nan peyi Irak. M ap fè yon ti bout videyo sou sa espesyalman pou nou ka gen plis detay. Nan ane 2012, 2013, se nan ane sa yo ke nou ka asiste avèk monte stil beat ke nou rele beat drill a lè aktyèl yo. Notamman avèk music sa, I Don't Like ke Chief Keef te sòti. E se apati de mizik I Don't Like sa ki pwodui pa beatmaker m te site talè a ki rele Young Chop la, ke beat drill pral kòmanse fè anpil eko. E an jiyè 2012, lè atis sa ki rele Chief Keef sòti videyo I Don't Like lan, se te yon gwo tounman li ye. E nou konnen ke tout revolisyon sòti apati de yon chòk. Yon chòk nan ki sans? Yon chòk nan sans ke se premye fwa moun yo ta pral wè yon stil videyo kote yon dal ti jèn gason do touni nan yon kwizin ap chante I don't like. Epi nèg yo degaje yon enèji ki move anpil nan videyo a e anpil moun pral sezi wè sa e yo pral gen anpil fokis sou sèn drill Chicago a e sitou atis Chief Keef la. M ap raple nou ke lè Chief Keef sòti videyo mizik I Don't Like la, li te gen sèlman 16 an e se nan mezon darè l te ye. Mezon darè a sa vle di se lè yo ou fè yon krim, yo pa mete w nan prizon men yo asinye w a domisil, sa vle di yo mete w nan prizon anndan lakay ou, ou pa ka sòti, ou pa vrèman ka fè gran choz. E apati de la, anpil lòt atis pral kòmanse itilize stil beat ke nou rele drill beat yo. Li pa t fè lon fe Ozetazini akoz de monte trap la nan ane 2015, 2016 yo. Drill la pral jwenn bon baz li nan UK, an Angletè, yon beatmaker nou konnen ki rele 808 Melo, 808 Melo nan anglisizm lan. Se li menm ki pral fè nou konnen drill beat jan nou konnen l jounen jodi a. Nan ane 2018, 2019, drill beat pral tounen nan baz li Ozetazini, notamman avèk regrete memwa Pop Smoke nan mizik. Welcome to the Party, ki te fè yon gwo hit mondyal, e mizik sa m ap raple nou ke beat la li pwodui by mesye sa m te di nou talè a ki rele 808 Melo a. Ke mizik Welcome to the Party a sòti le 23 avril 2019. E pi devan nou pral jwenn mizik Welcome to the Party sa sou mixtape Meet the Woo Pop Smoke lan. E answit, Pop Smoke pral anchene avèk yon mizik ki rele Dior, e apati de la, hit la fèt, etablisman fèt, mache drill la enstale Ozetazini, jan l dwe enstale, e Pop Smoke kòmanse ap fè anpil hit Ozetazini. Konsè agoch adwat, kolaborasyon avèk lòt atis e anpil bagay ankò. Apati de mizik Dior a, anpil moun vin fokis Pop Smoke e notamman sèn drill New York, Brooklyn nan. Malgre ke Pop Smoke t ap fè anpil hit nan peyi Etazini, nou menm ann Ayiti nou pa t fòseman konn Pop Smoke, paske alepòk se te trap music la ki t ap fè anpil eko nan peyi Dayiti. They say Pop Smoke was shot and killed during an early morning break-in at a home in the Hollywood Hills. All police are saying right now. Men malerezman, fevriye 2020, vòlè rantre kay Pop Smoke nan yon mezon li te lwe nan zòn Los Angeles, Kalifòni, yo tiye l e sa pral make yon gwo tounan nan istwa drill music la. Paske apati de moman sa, le mond antye pral konn Pop Smoke, paske notamman Pop Smoke li mouri jèn, e sa pral choke le mond antye, jan misye t ap vini ak fòs nan sektè mizikal amerikèn nan, li mouri trè trè jèn. Jou Pop Smoke mouri, entènèt la chofe, notamman avèk pil medya e pil moun k ap pataje foto, mizik Pop Smoke, e anpil moun pral aprann dekouvri talan Pop Smoke te genyen, e yo pral kòmanse gen anpil angouman pou stil drill beat yo. Pa bò lakay pa nou ann Ayiti, nou pa t rete endiferan, paske anpil moun ann Ayiti te remake ke sa te atriste yo de lanmò atis la, e apati de moman sa, anpil moun te kòmanse ap chache konn kiyès ki Pop Smoke la, kote l sòti, eksetera, tande mizik li. E apati de moman sa, nou pral tande anpil mizik Pop Smoke ann Ayiti, tout kote nou pase. E summer 2020, depi yon pwogram ap fèt, yo lage Baby Welcome to the Party, oubyen yo lage Christian Dior, tout moun te kòmanse rele anmwe. Donk, nou ka di ke drill music la, li rive ann Ayiti definitivman nan mitan ane 2020 yo. Nou konnen depi yon bagay ap fè hit Ozetazini, l ap mennen Ozetazini, otomatikman l ap kòmanse fè hit ann Ayiti tou. Klike nan ti onglè a anlè a la pou w ka al gade videyo m te fè sou enfliyans mizik amerikèn nan sou rap kreyòl la. Bon, pou nou tounen sou Bourik de Latalay. Mesye sa ki rele Bourik de Latalay la, premye mizik nou ka jwenn de li, se yon mizik ki rele Talè m pa kòl ki sòti sou chèn YouTube li ofisyèlman an jiyè 2020. Misye bat manman m, misye bat papa m, misye bat ti sè m, misye bat gran frè m. Talè m pa bò 911, talè m pa rele polis. E nou ka wè ke mizik sa li pa t gen karakteristik drill music. Paske beat la li te plis sanble yon beat trap e beatmaker ki fè beat sa se yon beatmaker ki rele Angela Ciencia, misye repite pou beat trap ke li toujou fè. Answit, dezyèm mizik e mizik ki pral fè mesye sa ki rele Bourik de Latalay la fè anpil hit, se mizik li te fè ki rele Oh Jésus. Peyi m bloke Jezi, moun pa ka manje Jezi, kidnapin souvan Jezi, Jovenel kale wè Jezi, oh Jezi, oh. E twazyèm mizik ke mesye sa ki rele Bourik de Latalay la fè, se yon mizik ki rele Moto. E toujou nan mizik sa nou ka wè ke beat la li toujou poko yon beat drill. Men antretan, nan kòmansman ane 2021, nou ka wè ke Bourik de Latalay nou kòmanse remake prezans li sou anpil featuring, notaman ansanm avèk atis Kolonèl e Wòkè Fòkè ak San Fòs. Men sou premye mizik nou pral wè ke Bourik de Latalay poze e beat la sanble a yon beat drill, beat la respekte nòm drill yo. Se yon mizik ki rele Nawè, ki pwodui pa yon beatmaker ayisyen ki rele Cedwan Beat an featuring avèk yon gwoup ki rele Wilchiet e Colonel. Lè boule lajan w te la, te la, lè kraze lekòl la te la, te la, lè boule mache yo te la, te la, lè kreve men nou la te la. Nawè, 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 mwen pa sou pa wè, nawè, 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 mwen pa sou pa wè, nan boule. E answit, nou pral jwenn mesye sa ki rele Bourik de Latalay la sou yon lòt featuring ki rele, yon kolabo ki rele Prison Break. E malgre beat la se yon tipik beat drill li ye, men lyrics atis yo, yo revandike se trap y ap fè nan mizik lan. Donk, nou poze tèt nou anpil kesyon de kote, apati de kèl moman ke mesye Bourik de Latalay la, li bay tèt li non Papa Drill an Ayiti. K ap ban m gwo kis. Trap, se li k ap mennen aktyèlman la. Nou kraze prizon. Le 15 novanm 2021, track sa sòti. Te kale difisil mouri pòv, menm si antouraj rigolo fake. I just want the money, m pa ki tan pou m hate. A chak sa ke m viv fò ke m note. Edès pou mwen, son mo dokazyon. A chak kritik fò ka wose. Holla, men King Street. Track sa, atis ki fè l la, li rele King Street. Mizik sa gen pou tit Freestyle Tèt Kale Pull Up. M p ap ba w manti, lè mizik sa sòti an novanm 2021, li make yon gwo tounan nan istwa drill la an Ayiti, paske se premye mizik ayisyen ke mwen tande kote ke nèg yo respekte nòm drill yo, notaman nan vizyèl yo, flow misye e beat la se yon beat 100% drill li ye, menm depi nan sample lan ou wè sa. E an kòmansman desanm 2021, nou pral jwenn mesye sa ki rele Bourik de Latalay la sou yon beat drill ankò nan mizik sa ke l fè featuring atis Jiji 45. Lè Jiji 45 met nèg ap boule a kout bal nou desann lè priyè a moute. Anben di m ki zam ou ka pote, di m konbyen bakòp ou ka pote, di m konbyen zòrèy ou ka koupe pou lè m ap dòmi pou pòt la pa menm frape. Bourik de Latalay sòti premye mizik li Talè m pa kòl depi le 8 jiyè 2020 ofisyèlman sou channel YouTube li. Men li pral kòmanse bay tèt li tit Papa Drill la, se apati de desanm 2021, notaman avèk mizik li sòti ki rele Bande Je l, mizik sa se yon mizik ki rèd li ye, ann tande yon ti mòso ladan l. Tiye kabrit la bande je l, bande, bande je l, tiye mouton an bande je l, bande, bande je l. Mizik sa sòti, anpil moun pataje l, blogè yo sou Instagram pataje l anpil, e mizik sa li konfime talan Bourik de Latalay e fason ki trè pèsonèl a li menm, fason li drop ki trè diferan de anpil lòt atis, e apati de moman sa, mesye sa k rele Bourik de Latalay la kòmanse di bon, Kesyon drill la an Ayiti, se mwen k mèt li. E dènye mizik Bourik de Latalay an dat ki rele Tou pou latak, se yon lòt mizik ankò ki kontinye konfime tit papa drill lan paske beat la trè agresif e atis la li trè agresif sou mizik la tou. Latalay papa jwe. Lè w di n vòlè, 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 sa fè nan movèz imè. Pa fè djòlè, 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 w konn sa, kout mitan pa fè rimè. Ti bebe yo ap pote galil, mafya pa kwè nan labib. Mechan. An konklizyon, Bourik de Latalay revandike tit Papa Drill la, pa gen anpil nèg an Ayiti ki revandike tèt yo driller, e jiskaprezan Bourik de Latalay li enpoze l nan sektè drill music la an Ayiti, donk li revandike tit li, nou ba li l, Bourik de Latalay, Papa Drill la. N ap tann travay li, li travay anpil pou sa e n ap tann lòt travay ke l ap pote toujou nan domèn drill la pou l kontinye konfime tit la. Nou pa ka pale de drill an kreyòl, nou pa ka pale de drill ki gen rapò avèk mizik ayisyèn, pou n pa pale de jèn atis sa ki ap evolye nan New York. Misye se yon jèn atis ayisyen li ye, misye fè drill ki rèd anpil, jan m di nou an, ann tande yon ti bout mizik misye. Non, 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 son pakèt bann fewòs. Chak jou yo sòti pou yo bay blòf. Lè n ap fè street, nigga, n pa nan bay jòf. Depi n rale, tou fout. Atis sa li rele Young Diaz, misye ap evolye nan New York jan m sot di nou an, misye rèd anpil, fokis sou misye paske misye gen yon travay serye l ap fè lòt bò a, n ap tann li rive jan pou l rive sou nou an Ayiti an, epi pou travay drill la l kontinye fè. Ankò yon lòt fwa, mèsi ou menm ki te ban m tan w nan gade videyo sa, e pa bliye ke m ap tann entèraksyon w, pa bliye like, kòmante epi pataje videyo a. Jodi a nou te pote yon ti bout videyo pou ou pou n te pale de atis Bourik de Latalay. Jan m te di l talè a, pa bliye like, kòmante, pataje videyo a e abòne ak chanèl la si w poko fè sa. An atandan ke m li kòmantè nou yo, peace, à la prochaine. Young S. Ou konn ki bò e la? Tèlman e la.